fò w gen gratitid pou sa. Zafèm 2.0, Zafèm 2.0, Zafèm dos ponto zero. Alò djaz sa papa. Zafèm anonse yon dezyèm show plis de mwa anvan ke yo anonse grand premyè yo e mesye yo deja pa gen tikè ki disponib pou Zafèm grand premyè yo. Douvan! Donk sa son sa se pa yon mens afè, se pa osi fasil pou tande gen yon evènman Ayisyen ap fè yon evènman pou tikè yo deja, deja wi bòs, deja sold out. Lè n di sold out, pa gen tikè ki an vant ankò, yo pa disponib, pa gen plas ankò. Ke l te VIP, ke l te kèlkeswa seksyon ke l ye an, li pa genyen tikè ki disponib pou Zafèm pou sa grand premyè. Lage yon moso pen nan larivyè a. Yon pwason ap poze l bò bò lanmè a. Ye la, ye. M pa konnen si nou remake sa nan flyer Zafèm mete deyò yo, men Zafèm mete 2 tip de flyer deyò. Nan flyer Zafèm yo, w ap wè gen yon flyer ki di Live Concert or Live Concert. Gen yon lòt flyer ki pa di konsè. Sa pote m pou m panse a yon grenn bagay. E si Dener Ceide, Reginald Cangé ta vini avèk yon tèl estrateji, se lè sa m pral wè se pa Ayisyen ki vrèman ki gen pwoblèm nan. Men de preferans se òganizatè yo ki gen pwoblèm nan. Mesye yo, alò m pral veye nèg yo nan tou pwen no an, paske mesye yo anonse Zafèm grand premyè e Zafèm 2.0. Menm lokal lan, men yon jou aprè. Jou aprè an, mesye yo pwograme pòt la pou ouvri a 6 è e y ap kòmanse a 7 è tapan. Se lè sa m pral wè egzakteman si Dener Ceide, Reginald Cangé, pou sa ke y ap pwone, pou stil nèg yo pran an, m pral remake vrèman la fanatik Zafèm ka reyèlman konte sou djaz sa pou di ke djaz sa pral, anfèt, kreye la diferans. Zafèm 2.0, e tikè yo kòmanse a 75 dola, se sa ke m t ap gade la. Avan ke m fè videyo sa, m wè tikè yo 75 dola. Se menm lokal la. Poukisa mesye yo chwazi fè yon Zafèm 2.0? Alò, m sot di l avan, Zafèm pa genyen tikè ki disponib pou grann premyè lan, pou premyè sòti ofisyèl devan piblik lan. Pa gen tikè k ret ankò. Men mesye yo chwazi, sou demann popilè, ala bèl bagay, hein? Sou demann popilè, mesye yo pral fè yon lòt bal nan menm lokasyon an. Gen bagay Zafèm fè sou albòm sa ke anpil moun ap kesyone nèg yo. E mwen menm, m p ap rive sou albòm nan jodi an la, m pral di yon lòt bagay ki ase enteresan pou mwen. Zafèm 2.0 an se yon challenge. E gen ra band ki fèk kreye nan milye mizikal ayisyen an, pou n di konsa, gen ra band ki kreye nan milye sa a, pou ki yo jwenn chans pou yo ta fè sa yo rele yon 2.0. Zafèm se youn nan band ki fè l, e pandan m ka di nan 10 dènyè ane sa yo la. E albòm Zafèm nan ap fè chemen l ase byen. Zafèm se youn nan ra albòm ki pa gen okenn videyo sou li. Li pa soti avèk okenn videyo, men majorite mizik ki figire sou albòm sa, si w al gade sou YouTube, majorite nan yo fè milyon view, plis de milyon view. Se sèlman odyo an k ap jwe. Se yon bagay ekstraòdinè. Antouka, fanatik Zafèm, si w pa t gen chans al nan grand premyè lan, si w pa t gentan gen chans achte tikè, Gon lòt chans, si w vle toujou al nan lokasyon kote y ap fè l lan, ou ka achte tikè pou jou aprè an. Men, si w t ap swete al nan jou avan, jou bare w, jou bare w, timoun nan fèt ak tout dan nan djòl li, e lè l pipi, li pipi lwen. Alon vye mwen menm sè. Aranje w pou al fè kè zòrèy ou kontan, aranje w pou al enjoy le Nerséide, Reginald Cangé Pèlas, le Jet Li haïtien, notre chanteur de Cap au table à nous. Non pa m se Devilver JM, J for Johnson, M for me. Pa bliye klike sou subscribe, peze ti klòch lan, peze tout, lè sa ou pap janm rate okenn notifikasyon. E si jou yo souri ba w, fò w gen gratitid pou sa. Fanmi Zafèm! Alò, mwen di a tounen bak. Reginald Cangé! Yeah! Nou lage, nou lage, nou lage. Nan vizaj yo. Hey! Se sa! Zafèm, zafèm, zafèm. E le chérèt. E le Macarion Césaire. Olé! Jenès, chire djaz la pou Makavès mwen. Chire! Bagay yo Césaire, notab, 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 notab. Oh, ladies and no lie. Jenès. Ebyen mesye nou lage! Hey! Jenès tire! Gade yon bagay! Ho! E le papa! Eh! Hello Jean-Jacques Dessalines, le grand. Hello Cangé Biassou. Hello Claire Heureuse, Grand Riton. Hello Nissage Saget, Brenon, Brenon, Brenon. Hello François Macandal, moun de bien. Hello François Manica. Yeah. Hello Boukman, Douti Douti. Tout pwoblèm nou pa ka politik, pandan solisyon nou bezwen yo Administratif, anpil travay kolektif. Tout moun pa bezwen vin prezidan, yon sivil ki konpetan k ap travay, li ka parèt pi bèl. Sa w fè a tout moun ap wè l. Peyizan, peyizan, oh. Kite peyi mache. Peyizan, peyizan la, oh. Kite peyi mache. Peyizan, peyizan, oh. Kite peyi. pwoblèm nou pa ka politik. Pandan solisyon nou bezwen yo administratif. Anpil travay kolektif. Tout moun pa bezwen vin senatè. Yon sivil ki konpetan k ap travay, li ka parèt pi bèl. Wi, oh, Sa fè tout moun ap wè l. Peyi sa, peyi sa la lo lo lo. Kite peyi mache. Peyi sa, peyi sa la oh. Kite peyi mache. Peyi sa, peyi sa la oh. Kite peyi mache. Peyi sa, peyi sa, Kite peyi mache. N ap salye Tchomi yo, yes. Hey, hey, hey. Hello Clara Benis, woy. Hey, hey. Junior Smiley, konpa, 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 konpa. Nou pa ka kont pèsonn, non, paske nou tout se frè. Naomi Pierre. Verite pa zanmi, moun ki an afè. Si w wè m an kòlè, se lè m wè fanmi m yo, jan y ap jwe ak lavi yo. Pa ka kont pèsonn, non, paske nou tout se frè. Verite pa zanmi, moun ki an afè. Si w ta bare m ak an kòlè, se lè m ak fanmi m yo. De remèsiman espesyal, yes. Paske fò m di nou djaz sa tèlman gen fanmi. Djaz sa tèlman gen fanmi. Yeah. On bagay enposib.